Ou menm ki te patisipe nan live sa, mèsi. Donk, m te vrèman kontan. E te gen anpil, anpil moun nan live la. Nou te vrèman abòde de sijè kote ke nòmalman gen de moun ki kontinye ap pran kòb nou. E nou te abòde de sijè sou viza travay, viza etidyan, viza reyinifikasyon familyal. E nou te jwenn de kòlèg tou ki, m kapab di, nan peyi an depi digdantan, donk ki vle pote sipò nou. Ou menm ki ta renmen m vin fè pati fanmi sa a, pa bliye abòne, like, pataje. Ok, ou wè kont sa, sa se ansyen kont ke m genyen, ou konprann? Se kont sa m te genyen pou la premyè fwa, men etandone ke TikTok pa janm kapab rekonèt nòmalman laj mwen, a chak fwa ke m voye foto, donk vin gen pwoblèm, e Ayiti ke m te kreye l, enben paj sa w ap gade la, se nouvo paj mwen, jan m te di w la, m pa janm sispann fin anonse l, enben nan mwens ke 6 jou guys, nou gentan atenn plis ke 1000 abòne, enben yè swa te gen mèvèy, jan w ap gade la, donk gade, gade pou wè, donk te gen mèvèy, anpil moun te vrèman kontan, pa bliye, ok, vin nan live la, e tou mache avèk kado, nou pa gen pwoblèm, tou pataje, tou like, tou abòne, envite fanmi w, e se vrèman, m p ap ba w manti, se yon bèl live ke n te gen yè swa, e l ap gen pi bèl toujou, ok, pataje l, like, ok, mèsi anpil, jan w wè m la, m pral travay, nou pa gen tan, men mwen menm m sakrifye ti tan mwen pou m pote enfòmasyon pou ou, pa bliye, le 30, 30 k ap mèkredi k ap 30, pa mèkredi sa non, pa mèkredi demen an non, lòt mèkredi. Donk, sa vle di ke èske ou gentan prè deja pou pran randevou, pou eseye, pou kapab pran eksperyans? Se sa ke nou vle. Ou pa ba nou kòb pou sa. Sèlman, lè nou live, mache ak kado, one love, ok? Non pa m se Jeanty 100%. Kont sa, gade byen pou wè, m gen plis ke 18 000 abòne sou li. Donk, kont sa, nou prèske, m kapab di, abandone l, paske TikTok pa vle rekonèt nou sou li, yo gen pou yo efase l. Donk, se paj sa ki elijib. Mèsi anpil. One love. Paj sa a, w ap gade la, men ni nou gen plis ke 1000 abòne, e se li menm ki elijib. Donk, nou pral mete de subscriber, ou menm ki ta renmen fè pati manm, ok, ou kapab enskri. W ap peye yon ti monnen, epi lè sa w ap pi alèz tou, mwen menm pou m kapab ba w plis enfòmasyon, pou m fè plis sakrifis tou lè sa. Ok? One love, ou konprann kounye a la, si w bezwen enskri, w ap annik klike nan subscription, ok, subscription nan, ok? W ap annik klike nan subscription nan. One love, ok?